Nous allons faire la lecture de la parole de Dieu que nous trouvons dans l'évangile selon Matthieu 11, à partir du verset 25 jusqu'au verset 30. Et d'ordinaire, nous faisons cette lecture d'abord en anglais et ensuite nous la ferons en français tout de suite après. La douceur de notre Seigneur Jésus-Christ. The humbleness of our Lord Jesus Christ. Tout de suite aprè ke Jezi-Kris te lanse vibrapèl sa a, Well, after he wrote this message, à savoir, with his Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués he said, Come with me, all who are burdened et chargés, and filled, je vous donnerai du repos. I will give you rest. Li te revele o menm moman atribiye antan ke Dye. So he revealed at the same time being God, Lòske li te deklare nan Matye chapit 11, vèsè 29, when he declared in Matthew 11, verse 29, Je suis doux I am humble et humble de cœur. and I am meek of heart. Men maten an, m pa pral pale nou sou toulède atribi sa yo. Well, he's not going to talk about the two attributes. Paske nou pa gen ase de tan pou nou pale. Because we're not going to have enough time. Men m ap pran premye a sèlman. We're going to take the first one. Ki di konsa, that says, Je suis doux. I am humble. Et la prochaine fois, And the other time, n ava pale de dezyèm atribi a, we're going to talk about the other attribute, qui est l'humilité de Jésus-Christ. Which is the humility of Christ. Nan langaj popilè, Well, in this popular language, yo di ke yon bagay dou, they say that something that's sweet se yon bagay ki trè bon nan bouch. is something that's good in your mouth. Se yon bagay ki gen yon gou agreyab nan bouch. It has a very pleasant taste. Nou kapab di ki eksite apeti w. Something that excites your appetite. Sètadi ki ba w toujou anvi manje oubyen bwè, bwè, bwè. Which always gives you the need to Lè yon bagay bon, lè yon bagay bon, When it's good, lè yon bagay dou nan bouch ou, when it tastes good in your mouth, ou pa janm anvi, ou pa janm bouke manje sa. You're never tired of eating it. Men, lòske, o pwen de vi imen, But in a human, lè w ta pran nan sans de karaktè yon moun, when you're looking at the characteristics of lè yo di ke yon moun li dou, when someone is meek, se yon moun ki trè kalm. It's someone who's calm. Se yon moun ki kwayèt. Someone who's quiet. Se yon moun ki trè pezib. Or someone who's very Ebyen, moun sa se yon moun ki pa agresif. And that person isn't aggressive. Li pa vyolan. They're not violent. Se yon moun ki gade toujou sanfwa li. Someone who's always taking an fas dè pwoblèm e dè difikilte. Even in problems. E kèlkeswa sans ou kapab pran li, And despite the sense that you take, Jezi Kris fè prèv li nan toulède ka. Jesus Christ shows evidence in both cases. Gen yon diksyonè ki rele Le Petit Robert. Well, there's a dictionary. E li defini la douceur And it defines meekness kòm yon kalite d'une personne, as a quality of someone, yon moun ki kalm, someone who's calm, yon moun ki trankil, someone who's yon moun ki byenveyan. And someone who's good. E moun sa li pèmèt a tout moun ki gen, ke li rankontre, And so everyone that the person meets, hein, li degaje bò kote moun sa yo, they're always nice, yon atmosfè de pè, and they show a peaceful de jwa, of joy, et de tranquillité. And of tranquility. Moun ki konsa, chèzami, People who are like that, ou kapab konsidere moun sa kòm yon anbasadris. They are considered an Se yon pwotektè pou moun nan konpayi ke l ap frekante. A protector for a company. Li menm jan kòm yon timoun. Well, they just like a kid. Ki vin pran refij lakay ou. That takes refuge in your house. Lòske papa li oubyen manman li When its mother or father ap eseye ba li kèk kout sentiwon. is trying to discipline him or her. E timoun sa li vin pran refij kote w. And that child is taking refuge. E kote ke li ye a, li tèlman santi li byen. And they feel so good in their Li pa gen okenn anvi pou li ta retounen lakay li. They don't want to go back to their home. Pou kèk moun, pou kèk lòt moun, For other people, la douceur, chèzami, se yon fòs. Meekness is a force ki pote yon pèsòn gen, pou kapab gen konsiderasyon which helps someone consider pou tout moun, everyone, an depi de eta moun nan, despite the person's de aparans moun nan, the person's appearance, e menm de rimè ke ta va fè sikile otou de sèt pèsòn la. And even rumors that can be spread. Ka nan epòk la ke n ap viv la kounye a, For in the time that we live in today, gon otè ki rele Jean La Fontaine, there is an author named John ki te ekri o 17èm syèk, that wrote in this century, yon fab ki rele La raison, le loup et l'agneau. And it talks about this book. E la, li dekri kote la raison du plus fort, se li toujou pi meyè. And he describes the force that's always stronger. Chèzami, Well, my friend, lòske La Fontaine te ekri fab sa a, when he wrote this fable, se te yon epòk it was in a time kote sosyete fransèz la where the French society te sanble yon veritab jeng. looked as a evil way. Sètadi yon moman kote tout moun fè sa yo vle. So everyone did as they liked. Tout gwo yo, All the top, se yo te toujou ap eseye they were always trying pou kapab mete pye yo to put their feet sou sa ki pi piti yo. over the ones that are lower. Se te klas pi wo yo And it was the upper classes ki toujou gen rezon, that always had reason, tandiske sa k anba yo, while the ones who were yo pa underneath, jamè gen rezon. they never had a reason. Se toujou an tò. They were always wrong. E non, e moun ki pi wo sa yo, And the people who were on yo top, anplwaye tout mwayen they took all of pou yo kapab kenbe pozisyon yo. to keep their position. Epi yo te kapab arive a fè sa, And in order for them to do this, yo te anplwaye tout kalite posiblite. They used different methods, Lariz, which was lying, mansonj, which was lying, lafòs, which was anfen, tout sa ki vini a, every single thing tout sa yo te gen nan men yo, that they could have used, yo te itilize l they used it pou yo kapab arive atenn bi yo. to get their goal. E lòske w ap viv nan yon sitiyasyon konsa, chers amis, But when you're living in a situation like ou pa this, ka santi w alèz. you can't feel happy. Paske relasyon yo pa bon. Because the relations are not good. Zotobre t ap seme latèrè patou. And they were spreading terror Tandiske everywhere. malere yo menm, yo te oblije epapiye. Where the poor just had to find a place. E kòm rezilta de tou sela, And as a result of this, se la Révolution française de 1789 we had the French Revolution ki te eklate that just started. E ki te pòte yon chanjman And it brought a change nan sosyete fransèz la. in the French society. Kontrèman a sa n ap viv jodi a, Well, in what we're living today, c'est que l'attitude des hommes du 21e siècle, the attitude of men in the 21st century li rete menm jan. stays the same. E nou kapab di, And we can say li ankò pli mal that it's even worse ke lè Lafontan te di sa o 17e syèk la. than when he said that in the 17th century. Kounye a nou gen, se yon syèk kote Now we have in the century timoun pa respekte granmoun. that you have children who don't respect adults, Kote ke, where kòm sa di nou toutalè, he said a few minutes ago, se lomoseksyalite, homosexuality hein, ke ap ranplase, ke ap vin mete sou moun. is amongst us. E nan epòk sa a, And in this century, bagay sa yo pa t egziste. those things didn't Donk, se pou exist. nou di kòman ke nan syèk sa ke n ap viv la, So in the present century, ebyen, bagay yo vin pi rèd. things have become even harder. Aktyèlman, chers amis, Actually, gen anpil chèf de fanmi there are a lot of people ki konpòte yo an bouwo that consider themselves a certain lakay yo. in their homes, Kay yo se yon lye de tansyon ke li ye. And it's a place of heartache. Yo aji avèk la plus grande rigidité And they're very rigid anvè madanm yo, with their wives, anvè pitit yo, with their children, e menm anvè les gens de la société. And even with society. Autorité de nos jours, The authority of our day, yo fè excès de zèle, they use their powers, yo fè des abus de pouvoir they abuse their powers sou sa ki pi ba ke yo menm nan. on those who are lower than them. Pafwa ou rankontre You can meet menm des patrons even y ap patrons eksplwate ouvriye yo that are exploiting their san yo helpers pa gen okenn konsiderasyon. without having any consideration. E pafwa ou rankontre osi des maîtresses de maison And sometimes you even ki amize yo who amuse avèk themselves maltrete with mistreating moun k ap travay lakay yo. people who are working at their house. E menm nan legliz, chers And amis, even in church, ou twouve pafwa des leaders you find leaders k ap chèche a tou pri that are looking at any price pou yo kapab enpoze yo sou fidèl yo, to use their o pwen pou ke pafwa, to the point ou wè ki trè pafwa, to the point when fidèl yo pafwa oblije abandone asanble yo. they have to abandon their congregation. Konbyen ke li malere, chers amis, How many poor sa n ap, mwen menm ansanm avèk ou, with me and you n ap viv nan syèk sa we're kounye a. living in this century. Ou ta kapab di You can say ke gen yon demon ki anpare le cœur de chak moun k ap viv sou tè that aktyèlman. there's a demon in the hearts of everyone. E li transfòme kè chak moun And it transforms our heart an yon lou pou pwochen li. in a way to mistreat Lòm devni yon lou pou lòm. They become hard for each other. C'est la loi de talion And it's the lies qui est à la mode. that's in the way. Haine pou haine, Hate for hate, dan pou dan. Eyes for eyes. Se sa w rankontre. This is what you find. L'amour du plus grand nombre, kòm nou di Matye chapit 24, vèsè 12. In Matthew 24, verse 12, Sa pa egziste prèske. That does not exist. Devan tèl sitiyasyon, Look at our situation. tout moun ap poze la kesyon, Everyone is asking a questions savoir, with Sa k ap pase konsa nan monn nan? What's happening in this Sa ki world? manke nan karaktè chak moun? What's lacking in everyone's O character? kote ou wè chak moun devyen yon bèt nwa pou ou menm. Where everyone becomes a Yon danje a tou pri. A danger with all price Ke ou dwe evite. That you should. Ou pa bezwen ale pi lwen, non. You don't have to go any Pou jwenn repons further sa. To find Pou wè sa ke chak moun manke. To see what everyone Se yon sèl ti mo ke yo manke nan kè yo, wi. Only one word in their Mo sa, And that word is se la douceur. Which is meekness. Oh, kalite sa, chèzami, Well, that quality ki kapab ede w pou kapab viv that can help you live nan yon anviwònman sen, in a healthy environment, amonye, is being harmonious, agreyab, is being agreeable, e bon and is being good youn anvè lèzot. With each other. Mwen rekòmande chak moun ki la maten an, He recommends everyone here today pou yo kapab kiltive santiman sa a, to cultivate that sentiment ki kapab ede w that can help you pou kapab mennen yon vi de pè, to live a peaceful life yon vi de jwa, of joy yon vi de bonte and goodness anvè pwochen w. With your neighbor. Menm jan Jezi Kris te di The same way Jesus Christ nan said Filipyen chapitre 5 vèsè 2, in Philippians 5 verse 2, Ayez en vous They were in you les sentiments the sentiments qui étaient en Jésus-Christ. That are in Jesus. Kòm on di nou tout o debi, Well, how can we say in our la douceur se yon atribi diven. That meekness is a divine attribute? Se Jezi menm ki di nan Matye chapitre 11 vèsè 29, And Jesus Christ said in Matthew 11 verse Mwen menm se yon moun 29, ki dou I am meek et humble and I am humble de cœur. Of heart. Men byen avan la venue de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, Well, with Jesus Christ, nou wè ke Moyiz, chèzami, te posede kalite sa a. We see that even Moses had this attribute. Lòske nou li nan Nonb chapitre 12 vèsè 3, When we read in Numbers chapter 12, verse 3, la parole de Dieu nous dit, the word of God tells us Moyiz se te yon nonm ki te fò pasyan, that Moses was full e of se te yon nonm ki te compassion fò dou. And he was meek. Byenke nou kwè ke gen dè sikonstans Well, even if we see in kote circumstances Bondye nou an where God montre yon jan terib was showed himself to be terrible akoz de kòlè li, because of his de egzijans li, of his e severite li. And his severity. Kòm nou wè nan Egzòd chapitre 20, vèsè 18 a 19, In Exodus 20, verse 18, kote ke pèp Izrayèl we see the people of Israel, te epwouve yon grann pè they found themselves in a great devan la manifestation de la gloire de Dieu fear of the manifestation of the glory of sur God le mont Sinaï. On the Mount of Sinai. Lòske yo t ap tande de gwo bri de tonnè, When they were hearing le son de la trompette and the sounds of trumpet et des flammes de feu. And even flames. Devan yon tèl espektak, In front of the pèp spectacle, Izrayèl la te tranble. They were in trembling. O pwen ke yo te di a Moyiz konsa, And they even told Moses, pale avèk nou pito, Talk to him e instead, n a va tande w. And we'll listen to you. Men ke Bondye pa bezwen pale avèk nou. God doesn't have to talk to Paske lè l ap pale avèk nou, nou va mouri. Because if he talks to us, we will E die. Moyiz te reponn yo And Moses told them nan vèsè 20 an, in verse 20, nou pa bezwen pè. You don't have to be afraid. Se pou kapab epwouve nou He has to prove to ke you Bondye nou an pale avèk nou konsa. that God talks to us E like se pou this. kapab sisite lakay nou And it's for us to bring in our de la houses crainte. Fear. Men Bondye nou an se yon Dye damou e de dousè ke But li our ye. God is of love and goodness. Wi, chè frè e sè, And we, brothers and Bondye ke sisters, n ap sèvi a, the God that we serve se yon Dye de dousè, is a God of humbleness de par sa nature. By his nature. Nan Ezayi chapit 40, vèsè 11, In chapter verse, la parole de Dieu di nou konsa, the word of God tells us, menm jan avèk yon bèje the same way as a shepherd k ap kondwi twoupo li, brings his sheep, li pran ti mouton yo, he takes the sheep li pote yo nan bra li, and he brings them in e li his arms, pote yo nan sen li, and he holds them, li kondwi yo, he brings them, e li ba yo lèt. And he gives them milk. M pa konn si nou konn fè eksperyans sa a, chè I don't know zanmi. if you've had this Petèt anpil experience. nan nou ki abite, ki abitye a la kanpay. Maybe if those who live in a Mwen menm lakay mwen, well, in his m house, te gen chans papa m te konn gade mouton. His father used to Mwen look menm, at sheep. Mwen menm, pastè Amos, Well, him, the pastor. Sè Adeline, Well, his sister. Pastè Sè Sam, And his brother. Avèk Jean Robert, And his other brother. Non, avèk pastè, avèk Mirette. And his other Nou sister. kat pi gran sa yo, The four oldest nou konn gen sèl nan men nou. They had salt. Epi nou kite ti mouton yo vin ap manje sèl la nan pla men nou konsa. And so he allowed the sheep to eat the salt from his hand. Lè ti mouton yo gon pwoblèm, So when the little sheep had a problem. E fò wè sa avèk ki tandrès. You could see with what tenderness Ke papa pafwa konn pran ti piti yo. that his father took the small ones. Epi li pote yo nan men li konsa. And he held them in his hand L ap bèse yo. to take care of them. E menm jan ke yon manman The same way a mother ap karese yon ti pitit li. caresses her child. Epi se konsa Bondye, And this is how God, nou an ke n ap sèvi a, the one that we serve, li sèvi avèk nou tou, chers amis. uses us as well. Par la force de ses bras Well, by the strength of his arm et la grandeur de son amour, and by the greatness of his li love, mete tout pitit li yo à l'abri du danger. So he protects his children from E li kondwi tout pitit li yo dans un lieu de repos. And he brings all of his children to a place of Se rest. chan sa ke nou chante And this is the song that we sing nan Chant d'Espérance in the book of ki di Hope nou konsa, that says, C'est à l'ombre de tes ailes It's by the humble qu'est le vrai repos. That's the true rest. La pa gen doulè, There's no la pa gen angwas, There's no suffering. La pa gen fado pezan. There's no burden. Paske nan bon Jezi, Because you're in the good ou nan Christ vrè repo a. and you're in the true rest. Vrè repo a, The true rest, paix parfaite et bonheur, the perfect w ap jwenn sa You're gonna find that anba zèl Bondye. under the arms of E se menm kantik sa, chers And amis, it's the same song ke Moyiz that Moses esplike nou ankò taught to us nan again le Psaume 91, in Psalm 91, vèsè premye, verse 1, lòske li di nou konsa, when he tells us, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut the one who rests repose à l'ombre du Tout-Puissant. is at rest. E nan Matye chapitre 11, vèsè 29, Matthew 11, verse vwala ke Jezi Kris menm, li envite nou pou nou kapab vin Jesus jwenn li. Christ is inviting us to come see him, Pou ke nou kapab jwenn repo lakay li. For us to find rest. Venez à moi, dit-il. He said, "Come to me, Vous tous qui êtes fatigués, chargés, you have heavy burdens, je vous donnerai du repos. And I will give you rest." La douceur, chers amis, Well, meekness se yon gras ke Bondye bay yon moun is a grace that God has given us pou kapab trete li in order for us to use avèk tandrès, with tenderness avèk amou. and love. C'est la manifestation de la bonté de It's a Dieu manifestation of the goodness envers of God chacun de nous ki la. with all of us here. Nan Jenèz chapitre 2, vèsè 7 a 10, Genesis 2, verse 7 nou wè lòske Bondye te fin kreye lòm, we see that when God li te created plase yo nan yon vas e bo jaden. He placed them in a great garden. E mesye dam sa yo, And those two, an palan de Adan e Èv, talking about Adam and yo Eve, t ap viv o milieu de tous les délices. they were living with all kind of delicious. Sètadi, yo te nan yon bon jaden kote yo te jwenn sa ki bon. So they were in a good garden. Sa montre nou, chers amis, That shows us that ke Bondye nou ke n ap sèvi a, the God that we serve li toujou rete always e li toujou demere and rests depi tout tan, forever depi tout letènite, and all eternity, un Dieu de douceur. A God of meekness. Non sèlman Bondye nou an se yon Dye de dousè ke li ye, So he's a God of meekness, men nou wè ke Bondye nou an, ke la douceur, chers amis, but also his goodness se yon fwi de lespri. is a fruit of the Spirit. Menm jan avèk limilite, The same way we have humility, lafwa, we have faith, latanperans, we have temperance, la douceur, we have goodness, ki yon fwi de lespri, selon Galat chapit 5 vèsè 22. Which is the fruit of the Spirit according to Galatians Se 5 lespri verse de 22. Dye. And it's the Spirit of Li menm God sèl kapab transfòme that can transform you vi yon brigan with a prudent life e li rann li osi dou, that's also meek, menm jan avèk yon ti mouton. The same way as a little sheep. Car nou konnen ke lòm de par sa nature, For we know that men by their nature, li charnel, they're e li genyen des désirs contraires and they have desires that are contrary à ceux de l'esprit. To the desires of the Spirit. Sans l'Esprit de Dieu, sans le Saint-Esprit de Dieu dans la vie Without the d'un Holy chrétien, Spirit of God in the life of a Christian, e nou kapab di mo dousè sa a, we can say that the word se yon rèv ke li ye pou is nou. just a dream for us. Et c'est pour cette raison que nous, les membres de l'église, And this is why, as members of the mwen menm church, ansanm avèk ou, you and I, nou dwe priye Bondye chak jou, we need to pray God every day afin ke li kapab repann sou nou in order for Him to give us cette vertu this virtue qui est la douceur. that is meekness. Le plus souvent, Sometimes, mwen menm ansanm avèk ou, nou priye Bondye you and I pray God pou nou gen lajan, in order for us to get pou money, nou gen pasyans. to get patience. Pou nou kapab mennen yon vi de pureté. And to live a life of purity. Pou nou kapab jwenn travay. For us to get a job. Pou nou kapab petèt posede yon mezon. Or for us to get a house. E menm pou nou kapab marye si nou pa marye. Or for us to get married. Men konbyen dantre nou, chers amis, But how many of us ki ba nou sousi sa a? Get that virtue? Pou nou kapab priye Bondye. For us to pray God. Pou nou kapab mennen yon vi de dousè. In order to live a life full of Dispozisyon natirèl sa a. This natural disposition. Ki est aussi That is so yon vèti kretyèn. A Christian value. La douceur, chers amis, dwe egzèse pa tous les chrétiens. Well, it should be exercised by all E nou kapab di ke menm se yon peche. And we can say that it's a sin. Lòske yon moun vyolan, When someone is violent, ou eksesif, with someone who's excessive, ou kolerik, and someone who's just se menm yon peche. It's a sin. Lòske la douceur n'est pas lakay yon moun, yon kretyen. When meekness isn't in the house of a Christian. Nan Efezyen chapit 4 vèsè 11, So in Ephesians 4 verse 11, la parole de Dieu nous dit the word of God tells us que l'Esprit communique divers dons à l'Église. That the Spirit communicates with the church. Et ceci And this pour le perfectionnement des saints. Is for the perfection of saints. E moun a ki Bondye kominike gras sila. And so God communicates his Sètadi grace ou gen dousè lakay ou. With someone who has meekness. Ou dwe devlope l. Someone who develops it. Et cela pour le profit And this is for the et le profit bien-être de toute l'Église. And the goodness of all churches. E legliz de son côté, And the church li dwe priye Bondye should pray God afen ke Bondye kapab ede l so God can pou help kapab manifeste vèti sa. Manifest that virtue. Et cela pour le bien And this will be for the de tout le monde, of everyone, surtout les membres de l'Église. Especially members of the church. Non sèlman dousè se yon atribi diven, But not only meekness is a divine attribute, non sèlman dousè se yon fwi de Lespri ke li not ye, only it is a fruit of the Spirit, men la douceur est exigée par tous les croyants pou kapab but pratike. It should be exercised by every Christian. Nan 1 Pyè chapit 2 vèsè 9, So in 1 Peter 2 verse Labib di 9, nou konsa, the Bible tells us ke that, ou menm se yon ras eli ke w ye. That you are an elevated Ou menm se yon nasyon sent ke w ye. And you are Ou menm se yon sen sasèdòs ke w ye. And you are a special Ou menm se yon pèp aki ke w ye. And you are apart. E pou kapab anonse In order for you to announce les vertus de celui qui vous a appelé the virtues of the person who called you des ténèbres from the darkness à la merveilleuse lumière. To the marvelous light. E nan Kolosyen chapit 3 vèsè 12, And Colossians 3 verse la parole de 12, Dieu nous dit, the word of God tells us ou menm kòm des élus de Dieu, that as the light of God, saints, holy, revêtez-vous d'un train de miséricorde, full of grace, de bonté, of goodness, d'humilité, humility, de douceur, goodness, de patience, and patience, et apprenez and take à supporter and support les uns each other les autres. And others. Ainsi comme toutes les vertus chrétiennes, chers amis, Well, like all other Christian values, la douceur, c'est une vertu que tous les serviteurs de Dieu doivent exercer. Meekness is one of the qualities that every Christian should Kòman have. nou kapab fè sa? Well, how? Si nou di se pou egzèse la douceur, If we say alò ke ou pa have dou, meekness, kòman ou kapab fè when you're sa? not kind? De par relasyon avèk frè, avèk sè, It's by your relation with your brother and sister. Nan echanj ke w ap fè ant moun ke w ap rankontre nan sosyete a. And the exchange that you're making between people Se in nan menm society. sans sa, chers In amis, that same sense, ke lapot Pòl te egzòte les chrétiens de Colosses that Paul told the people of pou l kapab abiye li to dress themselves avèk les traits with the ki traits karakterize and the characteristics yon pitit Bondye. That show a child of God. Kolosyen chapit 3, Colossians 3, vèsè 2. verse 2. E an Filipyen chapit 4, vèsè 5, And Philippians 4, verse 5, lapot Pòl te deklare kareman Paul declared que votre douceur that your meekness or kindness li dwe konnen par tout le monde. Should be known by everyone. Ce qui veut dire pou nou zòt kretyen, Which means for us Christians, ke kwayan, antanke kwayan, as believers, nou dwe montre nou dou, we should be kind tant avec les membres de votre famille, with the members of our family, avec les membres de l'église, with the members of the church, avèk kòlèg ou ke w ap rankontre nan travay ou, and colleagues at work, e osi avèk moun menm ki pa vle wè w. And people who do not like you. Li pa mande pou aji It does not ask you yon fason ipokrit, non. To act like a hypocrite, Sètadi pou ka kouvri tèt ou which is to mean that you cover yourself avèk yon po de brebi, with just a, not a terrible skin, alò ke o fon, and profound, sé on lou ki la. You are just a lion. Pafwa ou wè moun-lan dwe wè tankou on ti moun ki pa ka pété, ki pa ka kasé on zé. Sometimes you see people as being Tandis ke lakay-la, sé on gwo lou ki la. While in the house they're É nan sosyété-a menm, sé pa palé. And in the society it's even Non, sé pa sa Bondyé mandé. No, this is what God is Sa sé ipokrizi, chè zanmi. That's called hypocrisy. Okontrè, Bondyé mandé pou kapab réyèlman dou. Well, God is asking you to be Comme notre Seigneur Jésus-Christ. Like our Jesus Christ. Menm jan li déklaré The same way he declared nan Matye chapit 11, in Matthew 11, vèsè 29, verse 29, Je suis doux I am meek et humble de and cœur. I am humble of heart. Nan mitan tout difikilté yo, In the middle of your difficulties, prensipal sousi pa mwen menm ansanm avèk ou, even in your sé pou nou kapab rechèché you should look le bien-être de tout le monde the goodness for the world et surtout nos ennemis. And especially for our enemies. Annou gadé yon egzanp Let's look at an example ke nou li nan Ak chapit 7, vèsè 60. In Acts chapter 7, verse 60, En la personne d'Étienne, with a person, with a servant, le premier martyr chrétien, the first Christian ki pa te menm sonjé, chers amis, de état de péché, comme pécheur, de son état comme pécheur. He didn't even care that he was a sinner. Pou ta mandé Bondyé padon pou li menm. To ask God pardon for himself. Lòske yo t ap lapidé l When they were stoning him avèk wòch. With stones. Okontrè, Well, in contrary, sé te bouwo yo ki t ap maltrété l yo. They were mistreating him. Ke li te sonjé. And he remembered them. É li te adrésé yon priyè espésyal And he addressed a special prayer to God an favè de ses meurtriers. In the favor of the É lòske li te di Bondyé konsa, And he told God that, Papa, Father, padone yo forgive them de péché yo. Of their sins. Menm jan avèk pitit Bondyé, chers amis, The same way as the Son mwen menm ansanm avèk ou, nou gen obligasyon We have obligation pou nou gen santiman sa a lakay nou. To have this sentiment in Menm jan lapawòl de Dye mandé nou, the same way the Word of God nan sa, nan Filipyen chapit 2, in Philippians 2, vèsè 5, verse 5, Ayez en vous having you les sentiments the sentiments qui étaient en Jésus-Christ. That are in Jesus. É lè ou gen santiman sa, And when you have those w ap mennen yon vi de pè, you're going to live a peaceful yon vi life, de jwa, a joyful one, yon vi de trankilite. And of tranquility. Frè m ak sè m yo, Brothers and si sisters, Bondye, if God, malgre sa grandè, despite his greatness, malgre son pouvwa, despite his power, malgre sa sentete, despite his holiness, li osi dou pa nati. He is so good in Menm jan nou chante kantik sa nan 118 fransè, we sing in the ki di nou li pi dous, that says he's li pi sweeter, dous, he's sweeter pase nou tout. Than all of them. Ban nou Seyè Jezi sa, This Jesus ki Christ, pi dous, that's ki pi dous and that's pase lemonn. Than the world. Oh, chers amis, ki bon leson sa ke nou jwenn nan kantik sa? So the lesson that we find in Nou wè this ke song Bondye trete nou avèk dousè. is that God treats us Devwa pa mwen menm ansanm avèk ou, and the same way that we antanke should do pitit Bondye, as children of God, se pou nou kapab aji byen we should act kind anvè pwochen nou, with our neighbors, anvè frè nou, with our brothers, anvè pitit nou, and with our anvè children, madanm nou, and with our e anvè wives, pitit nou. And with our children. Lòske nou va pote ba yo When we bring them un peu de douceur a piece of kindness nan relasyon in their ke nou va relationship genyen avèk yo. That we have with them. Premye pa, The first se pa yo pou fè, non. is not for them to do it. Premye pa revni a mwen menm e a ou menm dabò. The first step comes from us Antanke kretyen. As Christians. E pou nou kapab ilistre tou sa nou sot di nou la. And in order to illustrate what he E l a pral rakonte nou yon istwa ki vrè. He's gonna tell you guys a true story. Nou konnen ke, chers amis, aprè la Dezyèm Gè mondyal, So we know after World War II, Lalmay te divize an de pati. Germany was divided into two. Menm jan ke nou wè ke Ayiti, The same way we see Haiti, te vin divize an de pati. M pa sonje sou ki prezidan sa, men se te lil Dayiti, lil la se te yon sèl li te ye. Well, there was the island of Hispaniola. Kounye a nou gen lil Dayiti, Repiblik Dayiti a lès. And now we have the Republic of E nou Haiti in gen the west. Repiblik Dominikèn a lwès. And we have the Dominican Republic. Se menm jan avèk Lalmay, chers amis. And this is the same way Germany. E an Almay, And in Germany, pou yo separe de gran peyi sa yo, in order to separate this yo te mete yon gran mi. They set a great wall. Lakay nou, nou pa t gen lajan pou nou te ka fè gwo mi sa yo. Well, we didn't have that wall. Men nou te abitye nan fwontyè, paske mwen abitye mache nan fwontyè a. Because he walked in the front. W ap wè kèk ti poto fil de fè yo mete konsa. And that they just aligned. E sa k fè pafwa, And this is why lè sometimes sen peyi Ayiti ap travèse Dominikani, when the people from yo di w pase anba fil la. They said, Yo di w se anba fil la ou te pase. They said that you went Paske under. se yon ti fil, se kèk poto konsa ki mete, yo mete fil de fè pou kapab separe fwontyè that separate ant la République d'Haïti with the Dominican et la République dominicaine. And Haiti. De kote se gran rivyè. Well, there's a Sa se great yon peyi kòm Masak, kòm Wanament, Well, in his country, ou jwenn la rivière de Massacre. You find this river. Ebyen, se rivyè sa ki separe la République dominicaine And that river separates de la République the Dominican Republic and Haiti. Ebyen, chers amis, moun ki t ap viv à l'est de l'Allemagne, Well, people who were living in the kisa yo te fè? What did they do? Yo te amize yo ap jete dè fatra Well, they threw away garbage. nan lòt kote, yo monte mi an, yo jete fatra yo bò kote lwès. They went up a wall. Tout vye fatra yo gen, se nan lwès la yo voye. And every garbage they had, they threw it Alò ke there. abitan ki t ap viv nan lwès, nan Lalmay de lwès, So when the people living on this part of Germany, epi yo menm kisa yo fè? And what did they do? Yo gen tou sa ki itil, ki kapab sèvi yon moun. They had everything that was useful. Yo pa jete fatra non yo menm. They didn't throw garbage. Ebyen yo jete yo bay moun ki nan lès, Alman k ap viv nan lès la. So they threw away the garbage with people living in the west part of Germany. E, chers amis, sa te dire lontan. And that lasted for a long Avan ke time. Les habitants de l'Est, Before the inhabitants se di nou abitan lès yo, y ap jete fatra nan lwès. When they were throwing garbage Sa te in the pran west side of Germany. lontan avan ke yo te pran konsyans de move fason ke yo t ap aji. And that took them a long time to notice that what they were Jiskaske yon jou, Until one day, ebyen, yo vin mande lapè. They went for peace. Kesyon ke m ta renmen poze chak moun ki la maten an. The question that he wants to ask each one of you. Èske w vle viv nan yon anviwònman ki pezib? Do you want to live a life peaceful? Èske w vle viv nan yon anviwònman ki jwaye? Or do you want to live in a joyful environment? Èske w vle viv omilye dè jan pezib? Do you want to live with peaceful people? Dè jan kalm? They're calm people. Dè jan dou? And good people. Menm jan Jezi Kris mande nou sa. The same way Christ has asked us. Ebyen, djòb ou, mwen menm ansanm avè w, That our job se pou kapab fè premye pa a dabò. Is to take the first step. Lòske w va rann anviwònman pa w When you're gonna have your own environment, li agreyab be agreeable pou tout moun ke w ap kontwaye. For everyone. Menm jan li ekri nan Matye chapitre 11, vèsè 12. The same way in Matthew 11, verse 12. Tou sa ke w vle ke lèzòm fè pou ou, Everything that you would like a man fè l menm jan pou yo. Do it for that person. E konsa, And like that, ou va an mezi pou kapab di menm jan avèk le rwa David, you will be in measure to say like David, au Psaume 133, in Psalms 133, Ah, qu'il est beau, Oh, it is good. Qu'il est agréable. It is agreeable. Pour des frères de demeurer ensemble. For brothers to live with each other. E lè w demere ansanm konsa, kòman w santi w? And when you live with each other, David, le roi, David the king, li kontinye, li di konsa, he continued and said, Vous êtes comme l'huile précieuse. You are like precious oil qui répandue sur la tête, that goes on your head, descend sur la barbe d'Aaron, and that descends on your, qui descend sur le bord de ses vêtements. And it goes on your clothes. C'est comme la rosée de l'Hermon And it's like this qui descend sur la montagne de Sion. That goes on the mount of Se lòske Sinai. w aji konsa, And when you act like ki rezilta sa ba ou? What kind of result would you Rezilta ke w va jwenn, What would you get? Se ke w va jwenn la bénédiction de Is that you will l'Éternel. get blessings. Labib di nou nan, The Bible nan tells Sòm us 133, dènye pati a, in Psalm li di, c'est là que l'Éternel He said this is where God envoie la bénédiction, gives his blessings, la vie pour l'éternité. And eternal life. Ke Bondye ede chak moun ki la maten an, May God help everyone kapab aji here konsa, to act this kapab mennen yon vi de dousè to live a goodness life akote pwochen w, with your avèk neighbor, frè ou, with your brother, avèk sè ou. with your sister. E konsa ou kapab akonpli la volonte de And like Dieu. this you can Ke Bondye will kapab God. beni nou. May God bless you.